Ayisyen yo ye monchè, m ap batay pou yo mwen, sa pa janm fèt. Lòte, ki kesyon an, kòman li ye? Èske batay la kanpe? Ou fè mwen? Ann fè kay batay wi mesye. Batay la pap kanpe nan wout. N ap di pèp ayisyen an ki kwè nan batay peyi a. Arnel Belizaire la, n ap goumen anfas Jovenel Moïse. E jodi an, m gen 2 zan. Si batay la pa kontinye, m met gen grenn nan mouda m, m fè 2 zan avèk Jovenel. Men si batay la kontinye, m ap lage. M gon konplo kont la sûreté de l'État nan mouda m. Nèg yo ban m yon seri de zam, yo di k pou mwen, tonnè kraze m tout polis la met ansanm. M gen 2 nan zam sa yo, m ap sòti kèlkeswa kote yo fè m. Men m chwazi pou m pa janm goumen anfas lapolis. M pa vagabon, m fè 7 an nan yon enstitisyon, m te chèf. Jodi a m ap batay pou pouvwa. M pa konn tout moun ki pè batay. Men mwen m ta Jovenel Moïse, li pa respekte figi nou, fè tout betiz, jodi a m di l m anfas. Kòm nou konn an Ayiti, lè n ap fè batay peyi, li diferan. M ap pwofite tou pou m di a tout jèn polisye ki la yo. E m ap voye mesaj la bay DG pnh. Mwen goumen anpil pou l DG. Li rive DG jodi a, n ap fè batay la. N ap di a tout jèn polisye yo, pa dekouraje, batay la ap kontinye, nou p ap kite l nan wout. Sa yo pa pou ou, Arnel Belizaire, sa yo pa pou ou. Non monchè, m p ap janm fè erè sa. M p ap goumen anfas lapolis. Non, defans la, se yon batay peyi li ye, n ap kontinye fè batay la. Kote zam yo? Non monchè, m p ap goumen anfas lapolis, mwen di sa. Kote zam yo? M pa bezwen zam pou m fè batay sa.